gen kliyan pa yo. Men youn pa tiye lòt, youn pa voye sou lòt, youn pa voye detwi lòt pou sa. E lè m di w sa, nèg ki nan sektè. Zanmi oditè, oditris, yon gwo bonswa pou nou tout e byenveni sou chanèl Chelsea Beau Haïti. E jodi a nou ansanm avèk yon sitwayen la e m panse e nou gen kèlke kesyon nou pral poze misye. Nou ap mande w sèl fason pou sipòte chanèl la, abòne avèk li, lè w jwenn videyo pataje l bay yon zanmi. Konsa wap ede chanèl la poul kapab vanse pou pi devan. Pa bliye non pam se Mister Dave baw. Ok jan nou te dil la nou avèk mesye Osnò. Mesye Osnò nou gen kèlke kesyon nou ap poze w jodi an. E daprè ou menm ki rezon ki koz peyi Dayiti rive nan eta ke l ye jounen jodi a? Byen ke chak lidè politik yo menm yo bay yon rezon diferan, men daprè ou menm ki rezon ki koz peyi a li menm li rive nan yon sitiyasyon parèy kòmsa? Bon, kite m di w ke chak moun politik yo bay yon rezon, men tout, men rezon yo bay la, rezon yo bay la, yo toujou retire sa yo fè yo sou do yo, yo mete l swa sou do yon lòt moun osinon sou do entènasyonal la. Poutan, se yo menm, paske Ayiti n ap jere kriz sou kriz tout tan, men pa bliye kriz nou yo se nou menm ki fabrike yo. Pwoblèm nou yo, se nou menm ki fabrike yo. Pa egzanp, CPT ki la a, se yo menm k al chache konpoze avèk blan ki mete l. Bon, antouka, de tout fason, mwen te m di w byen, mwen panse ke pi gwo pwoblèm Ayiti genyen se kòripsyon, kòripsyon, kòripsyon. Se pa sa ki pi, jan prezidan Jovenel te di l la, m kwè prezidan Jovenel te prezante kòripsyon menm anviwon 5 fwa, donk m panse se sa ki pwoblèm Ayiti. Men, e lè m di w pwoblèm kòmsi se sa ki pwoblèm Ayiti a, se paske kòripsyon an se li ki kraze tout enstitisyon yo nèt. Men, mwen menm de sa m vle elabore plis, mwen panse, mwen wè, pwoblèm k ap kraze, se ke youn pa vle lòt avanse. Kisa m vle di pa la? Pa egzanp, ou gen yon bèl machin. Ou gen yon machin, yon bèl machin w ap sèvi, w ap woule pa egzanp. Vwazen an wè w avèk machin nan, m p ap ba w manti, vwazen an wè ou, se pa ou k ta dwe gen machin sa. E lè l wè se pa ou k ta dwe gen machin sa, li p ap rete sou sa konsa, paske tou senpleman, li gentan gon lòt bagay ki nan tèt li, li wè se elimine w pou machin nan. San potan ke machin nan li pa konn depi ki lè ou t ap travay pou te gen yon machin konsa. Li wè w gon kay pa egzanp, li pa konn depi ki lè ou t ap travay pou gon kay konsa. E sa k pi terib la, se paske lè li tiye w pou l ka achte kay la, lè l tiye w pou l, ekskize, pou l ka pran kay la osinon pou l machin nan, an reyalite l p ap ka pran l vre. Paske machin nan, kay lan, se moun ki gen pou wè avè w, moun ki pwòch ou, fanmi w, k ap ka gen machin nan. Menm lè w te yon bon zanmi m pa egzanp, si w yon bon zanmi m, m gon machin, m gon kay, ou tiye m pou li, èske kay la pou ou? Èske machin nan pou ou? E daprè ou menm, e se pa sèlman politik la ki koz peyi a nan sa l ye la. Non, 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 non. Ekoute, bon m ba w egzanp ki klè. Pa egzanp, ann pran egzanp ki pi resan osinon m te ka di ki pi pwòch nou, nou wè, n ap gade a de je nou chak jou. Gade pou w wè, an Repiblik Dominikèn, nan chak ri w pase, ou jwenn kòlmado, kòlmado, kòlmado. Youn kole avèk lòt, youn kole avèk lòt. Sa nou rele boutik ann Ayiti. Menm jan ou parèt, gen yon bagay yo rele supermercado isi a ki se sipèmache ann Ayiti, osinon makèt. Ou jwenn tout gwo tonton youn yon ti jan distans avèk lòt, men tout gen kliyan pa yo. Men youn pa tiye lòt, youn pa voye sou lòt, youn pa voye detwi lòt pou sa. E lè m di w sa, nèg ki nan sektè prive kòmsi nèg yo rele milat yo, yo menm yo antann yo. E yo antann yo, kèlkeswa makèt, kèlkeswa biznis ou te wè youn te genyen, youn pa chache detwi lòt pou sa. Sa m ap pale w la kòmsi se nou menm malere, nou menm ki nan nivo ki pi ba, nou menm ki nan, bon, m te m pa tèlman di nan nivo ki pi ba paske gen gwo zouzoun k ap fè l tou. Youn pa vle wè lòt pou yon biznis pa egzanp, Si nèg la vini met biznis sa la, pa egzanp, te m di, li vini met yon famasi la, pa egzanp. Men m ka pran yon egzanp, nenpòt boutik, nenpòt sa yo rele depo siman, bagay sa. Li vini mete pa l la la. Ou wè, ou menm, menm si ou t al met pa w yon bèl distans, depi l pran egzanp, pa w la ap byen mache, kòmsi yon bèl distans pa rapò avèk pa l la, depi l pran yon egzanp pa l la ap byen mache, pa w la ap byen mache. M ba w garanti, l ap chache detwi w, l ap detwi w, l ap chache detwi w pou jiskan, si l pa ka tiye w, men l ap kraze biznis ou an. Men, parèt Sendomeng pou w wè, ajans machin nan la, pi devan se youn, pi devan se yon lòt, pi devan se yon lòt. Donk, sa pa vle di youn lòt anyen. Men an Ayiti, depi ou gen sa la, depi mwen m te fin genyen l, kòmsi m p ap dakò pou mwen ou vin genyen l la. Sinon, m ap tiye w. Te m di w, egzanp ki pi resan. On nèg, m ap pale de moun ki nan dyaspora yo, kounye a yo konn sa m ap di la. M gen kay sa. On bon kay, m rive on moman, m gen pou m pati. M gen pou m vwayaje, m pati, m pran on moun mwen, m mete l ladan. Kèlkeswa l te yon etranje, kèlkeswa l te yon fanmi. M pran l, m mete l ladan. Pou l, se yon fason pou kay la pa rete san moun. Egzat. E konsa tou moun nan li menm ki nan kay la, li vin yon benefisyè paske li nan kay la, li p ap peye, l ap dòmi, l ap fè tout. Egzakteman. Kounye a, li vin yon benefisyè. Ou konnen pi gwo konsekans m ka jwenn kòm sa m fè a? Se swa elimine m kote m ye a, osinon fè m bliye kay sa nèt pou m pa janm tounen ladan l ankò, dekwa li menm pou l ka pran l. E sa m ap di w la, se si li rive etranje, li rive fanmi. Donk, nou p ap fè videyo a twò long, nou pa vle fè videyo a twò long, m pa konnen. Men kite m di w byen, sa k ap kraze bil peyi a, se pa lòt bagay. Menm si politik ladan l, men an swa, kite m di w ke nou gen yon pwoblèm nou menm an entèn, kòmsi ki andedan nou. Kòmsi se yon pwoblèm kòmsi youn pa vle lòt pwogrese nan anyen. Men egzanp, ou gen, sa, yon egzanp anplis. Ou gen yon pitit, ou gen yon pitit ki lekòl, ki nan menm lekòl avèk pitit yon vwazin. Yon vwazen, kòmsi ou konn wè souvan timoun sa yo de bon zanmi, bagay sa yo, youn ap pase chache lòt, osinon youn ap rele lòt pou y al lekòl le maten. Epi, egzamen rive. Sitou nan egzamen final osinon egzamen ofisyèl. Timoun nan konn tèlman fè yon bèl mwayèn, ou menm paran w kontan. Enben ou konn sa k pral pase? Sa k pral pase, zanmi lòt la, kòmsi ti zanmi an nou menm vwazinay la. E ou konn sa k pral pase, lè l wè li menm pa l la fè yon mwayèn ki bese parapò avèk pa w la. Enben pa w la merite fou wi poutèt sa. Li merite mouri wi poutèt sa. Li merite avèg wi poutèt sa. Li merite soud, tout malè ka rive l wi poutèt sa. E sa m ap di la a, e pa yon bagay m envante non. Se yon bagay ke n ap viv. Donk, an swa, pou m montre w ke, kòmsi nou menm pwoblèm pa nou an, se yon pwoblèm ki tèlman nonbrez, se yon pwoblèm ki tèlman pwofon de nou. Donk, an swa pou m ta di w, pou yon Ayisyen li menm ap viv, kote n ap pale la, pou yon Ayisyen ap byen pase, pou yon Ayisyen sòti, pou yon Ayisyen rive kote l ta dwe rive, donk, il fo ke ou pa viv nan mitan Ayisyen. Kòmsi m ap pale w de moun ki aletranje, bagay sa yo, kòmsi w ap viv nan milye, nan mitan, nan mitan nasyon w ye a, kòmsi se la w ap evolye. Aprè sa, kèlkeswa li te nan foutbòl, li te nan nenpòt bagay la, m ba w garanti, depi w ap viv nan mitan yo la, gen pwogrè ki pa sanble w, sa se si. An swa pou n fini, sa vle di, jan w di l nou la, e jan ke politisyen yo ta vle fè kwè se siwo-libanè yo, se politisyen yo ki mete Ayiti nan sitiyasyon ke li a, men daprè jan w esplike nou an, se nou menm menm ki pwoblèm tèt nou, se nou Ayisyen ki pwoblèm nan. Non, sa m vle pale w, sa m vle pale w de pwoblèm sosyal, pwoblèm politik la li menm. Sa son lòt ka. Sa son lòt ka paske youn ap rale dra kouvri yo, jan m te di talè a, kòmsi youn pa konn anyen de sa k ap pase a. Paske te m di w byen, kiyès ki tiye Jovenel? Se vre gen etranje, pa vre? Men kiyès k al dèyè etranje a? Nou menm menm. Egzat. E kounya la, depi aprè lanmò Jovenel, èske n pa wè nan kisa n ye la? E pandansetan, non sèlman tout pwojè Jovenel t ap fè yo tout kanpe, tout materyèl ap pouri nan raje, men. Pandansetan yo pa bouchon tou, y ap vòlè, y ap fè kòripsyon, yo nan tout bagay. E aktyèlman la kote n ap pale la, gon lè 7 fevriye k ap avanse la, men tout nèg ap aranje pou yo wè si yo a renouvle tèt yo nan pouvwa la ankò wi. E poukisa? Èske ou gen enterè ladan l? Kiyès ki gen enterè ladan l? Se plis tèritwa k ap pèdi, se plis moun k ap kidnape, se plis moun k ap mouri. Kòmsi m te ka di w se peyi a k ap gangle osinon k ap efondre pi plis. Kòmsi, te m di w byen, nèg politik sa yo, nèg gang yo gen plis konviksyon, gen plis lanmou ke yo wi. Pase, bon, ann swiv. Poukisa nèg yo, yo menm, yo antann yo, yo met tèt yo ansanm. Kounya, yo antann yo pou yo fè travay yo a pi byen, pou yo pran plis tèritwa, pou yo pran peyi antyèman an otaj. Paske, pa egzanp, si n ap swiv Laskawobas dezam la, nèg yo fè reyinyon la pou yo kapab wè kòman yo ka fon pote boure, yon dènye pote boure pou yo pran Laskawobas, pou yo pran dezam. Poukisa y ap fè tou sa? Nan ki enterè? Nou pa konnen. Donk, pouki, alò, kòmsi nèg sa yo ki gen milyon k ap siyen yon seri de kontra avèk zanmi yo, kòmsi nèg ki nan leta a vle di mesye sa yo, yo gen plis resous pase yo pou yo ta rezoud pwoblèm sa a? Hein? Kòmsi ou pa santi se yon misyon mesye CPT sa yo vin ranpli? M konprann ou. Non, men konprann byen. Paske depi nèg sa yo pran pouvwa, depi sou Ariel, nèg sa yo, nèg gang yo, e yo k ap mennen. E yo k ap di fè lalwa, e yo k ap di agoch, adwat, devan, dèyè, fè. Men sa yo vle. Kòmsi pa t gen okenn otorite. E m ba w garanti, menm lè nèg ki polisye la, moun ap di yo pa kapab, y ap voye fòs etranje bagay. M ba w garanti, si yo te ba yo misyon, yo te ba yo minisyon, yo te ba yo zam, yo te ba yo bon jan materyèl pou yo te frape, m ba w garanti, pwoblèm sa a, li pa t ap nan nivo l ye la. M pa di nou pa t ap gen pwoblèm sekirite, non, e pa sa m di non. Men kesyon teritwa pou mennen pèdi sa, pa t ap gen bagay konsa. T ap gon solisyon? Non, t ap gon solisyon. Pero, yo pa gen volonte paske se yon misyon yo vin ranpli, yo menm yo pa kab dejwe misyon yo a. M pa konn si w konprann non. Paske imedyatman yo bay polisye yo, bay nèg lame yo materyèl pou y al frape bandi, enben kounye a la, enben yo ap dejwe misyon yo? Non, yo p ap ka fè sa. Okontrè, yo bezwen plis tèritwa pèdi. Se pou sa menm ou wè yo kite Mibalè 7 mwa aprè, yo kite Mibalè jan l ye la, yo pa janm fè okenn entèvansyon, yo pa voye cha, yo pa voye anyen, yo pa voye lòt polisye pou vin pote ranfò, yo pa voye anyen, paske yo kite pou nèg yo fè sa yo vle, tou senpleman, yo menm yo la, y ap swiv. Sa vle di pa gen anyen, e kòmsi pa gen okenn otorite nan Mibalè. Donk, se konsa bagay yo ye. Nou menm, de tout fason, nou la, e nou jèn, fò nou pale sa nou wè, fò nou pale sa ki fè nou mal, fò nou pale sa nou santi. Donk, se pou rezon sa, nou sipoze pale. Ou menm ki tonbe sou videyo sa, se trè enpòtan. Voye bay yon fanmi w, voye bay yon zanmi w, pataje l nou youn antre lòt.